Salam alikoum, alikoum salam. Salam alikoum, alikoum salam. Mwen di bonjou e bonswa avèk tout moun mwen yo, espesyalman fanatik mwen yo ki sipòte m, ki mete m nan yon nivo ke m potko konn kilè m te ka rive la. E zanmi m ki sipòte m tou, zanmi m ki rete soude ansanm avè m. Tout youtoubè parèy mwen yo ki sipòte m nan yon sans, kote mwen jwenn anpil konsèy, mwen fè anpil nouvo zanmi, tout sa. Jodi a, mwen vini la, se pa pou gwo bagay non, paske mwen menm m se yon moun m pa di gwo bagay. E pa gen gwo bagay mwen ka di, men mwen chwazi tankou pase la pou m ka jis fè yon ti videyo pou tout moun ki soude ansanm avè m yo. Ok, nou pap pèdi tan, nou pral kòmanse. Kisa l ye? E mwen vin pale nou brèf kòman m ta renmen pou m ye, tankou lè m gen madanm mwen, lè m ap viv nan kay. Kòman m ta renmen gen anpil vwazinaj, paske yo di w vwazinaj se dra blan. Pandan vwazinaj se dra blan, e konsa tou yo ka sipòte m e nan tout sans. Ok. Kisa ki enspire m pou m fè ti videyo sa a? Videyo sa a enspire m se paske mwen twouve m nan yon sitiyasyon kote mwen gen yon chanèl m ap mennen, sa vin fè m rankontre avèk diferan moun e sou platfòm nan. Kisa k rive? Dèfwa ou bay ayisyen, ou bay yon moun k ap fè echanj abòne ansanm avè w, ou ba li yon bon abòne, epitou li menm li ba ou yon ti abòne ki tankou YouTube di konsa, a sa e pou lakomin, YouTube pase l pran l. Ok. Kounye a la, lè m gade bagay konsa epi m di waw. Si moun nan chwazi fè yon bagay konsa, lè m ap di sa, e pa fake m fake non, e pa fake m fake. Moun k ap ban m fake yo, e pa fake m fake. Sof ke. Sa vin ogmante entèlijans mwen. Ou wè tout sa yon moun fè devan m, li enspire m pou m fè yon bagay ki pou mennen m nan yon pozisyon ki nòmal. Ok, kisa l ye? Se m ta renmen viv kote ki gen anpil vwazinaj. Rezon an, si m viv kote ki gen anpil vwazinaj, m ap alèz, premyèman. M ap gen devwa pou mwen avèk madanm mwen. Tankou m ka leve yon maten, m di, cheri, jodi a n ap fè manje pou n bay vwazinaj manje. Ou wè? N ap bay vwazinaj yo manje. Tout manje ke nou ap fè yo. Sa pa depann de kantite vwazinaj nou gen. Si n gen 10 vwazinaj, nou fè manje pou 10 vwazinaj yo. Epi nou wè, kounye a la mwen menm, kisa m ap fè kòm entèlijan? Jan youtubè parèy mwen yo ap ban m fake. Kisa m ap fè? M ap kwit ti aransò m. Ou wè sa m di w la? M ap kwit ti aransò m byen gou. Sa m bezwen fi ki konn fè manje, ki ka kwit bon aransò, ki ka kwit aransò a nòmal. Ou wè sa m di w la? Epi, m bay vwazin nan. Ou wè sa m di w la? Lè m bay vwazin nan bon ti aransò, epi vwazin nan li menm li gen devwa tou pou l ban m bon ti manje, tankou bèl ti pikliz, ti salad, ti bèl ti vyann, sitou chicken, ti kabrit. M pa manje vyann bèf, men vyann prefere m se kochon. Ou wè sa m di w la? Vle di mete bon ti kochon. M te advantis. Kochon fè m kite advantis. M pa advantis ankò. Ou wè? Kochon fè m kite advantis. Kounye a la, depi vwazin nan ap kwit kochon, m achte kès aransò m met lakay mwen, nòmalman, vide aransò, bouyi aransò, lè vwazinaj epi la. Men, fò vwazinaj la pa chich. Lè fini tou, se vwazinaj k ap fè bon manje. Bon manje, bon manje. Sa vle di vwazinaj la depi li pa fè bon manje, m p ap ba w manje mwen menm, m p ap ba w manje, ou wè sa m di w la. Paske mwen depi m ba w ti aransò a, paske ti aransò a l ap gen gou. E pa manje, e pa bon manje a pa bon non, li bon. Men sof ke m ap ba ou, m ap ba ou manje pou w ka vin avèk bèl manje, bon manje pou mwen, ou wè sa m di w la. Paske m santi, e nan sans sa la, m ap ka viv alèz. E sa fè tou, m bezwen yon fi ki ka konprann mwen. Yon fi lè m di, fè sa, li p ap konplekse, li p ap di, waw, li pa bon, sesi, bagay sa yo, non. Paske sa m di w fè a, e li menm pou fè. Paske depi m di aransò n ap kwit, n ap di cheri, n ap di cheri, n ap kwit aransò, e bay vwazin yo manje aransò, epi nou menm, l ap ba nou manje vyann poul. Tankou la, nou fè, n ap manje nou ap bon. Bouyi ti bannann avèk sòs aransò, epi vwazin nan ba nou bon ti diri, ti diri chela, m pa konnen. Bon ti diri byen gou avèk bèl ti vyann, salad, bèl ti pwason tou, bagay sa yo. Paske mwen menm m pa pral nan pèdi tan al achte vyann fè pil kòve, bagay sa yo. Avantaj m genyen, e m manje anpil. Ou wè sa m di w la? Avantaj m genyen, m manje anpil. Depi fi a li menm, li pa vle manje, men m ap manje, m ap manje. Paske si m gen 10 vwazinaj, m panse la a m ap plen. Wè, e sa m te vin pale ansanm avè nou. E m pa kenbe nou twò long, paske pou n ka toujou ankouraje m. Si m kenbe nou long, e videyo m nan ap vin san sans. Gen anpil bagay m te ka di. Wè, gen anpil bagay m te ka di. Gen anpil bagay. Paske, de jou an jou, m gen yon lespri ki ogmante. De jou an jou, lespri m tankou, depi m dòmi m leve, m gen yon nouvo vibe. Wè, yon nouvo leson, yon bagay. Ok. Kisa m ap di avèk tout moun ki pral gade ti videyo sa? M konnen majorite se Ayisyen. Se Ayisyen ki pral gade ti videyo m nan. Kèk grenn blan ki zanmi m, ki konn sipòte m, bagay sa yo. Men majorite se Ayisyen, Ayisyen, Ayisyen. Ayisyen parèy mwen yo, sa m ap di nou, m ap mande nou, jan m ap travay avèk yon pakèt moun ki nan gwoup, wè, paske depi w pale de gwoup, ou yon tèt ansanm, ou yon asosyasyon kote nou tout ka mennen yon mouvman ansanm. Kisa k pase? E chwazi yon pozisyon k ap bon pou ou nan lavi w, yon pozisyon ki ka mennen w avèk reyisit ou epi siksè. Paske chak moun gen yon grenn bagay y ap kouri pou ta renmen ere. Men pou ere fòk ou konn kòman pou ere. Pou ere fòk ou pa gen egoyis. Pou ere fòk ou retire jalouzi, hèn nan kè w. Pou ere fòk ou bese w byen ba. Wè, fòk ou bese w byen ba, aprè sa w ap monte. Pou ere fòk ou pa kouri, fòk ou pa prese. Pou ere fòk ou lan. Pou ere fòk ou, yon pakèt bagay fòk ou konnen yo. Ou konprann? E pou ere, e fòk ou manje, fòk ou pataje a moun. Pou ere, fòk ou pa rayi moun, pa rayi moun sa pou sa yo genyen. Pou ere, fòk ou pran Bondye met nan vi w. Pou ere, fòk ou edike tèt ou. Pou ere, fòk ou konn sa ki bon. Pou ere, fòk ou fè chemen ki dwat.